di konsa ke y ap mennen ankèt sou mwen, yo jwenn mwen 24 apèl. Se 24 apèl yo jwenn, yo pa jwenn apèl. Ok. Yo pa jwenn apèl ditou. Ou konprann? Yo t ap jwenn 300 000 apèl. Ok. Ok. Sa sou la, si kounye a nan tout apèl mwen, yon fwa, mwen menm Garcia Delva, m te patisipe oubyen m te pale avèk Anèl pou konplote, pou ansanm avèk misye, pou nwi sosyete a, pou te pale avèk Anèl de yon fistibal, m pa menm bezwen rapò, di ankèt. Ankèt palman an, se yon ankèt komik li ye, paske ki sa k pral vini? Pa bliye ke m pa jwenn 17 senatè kanmenm ki ka vote pou mwen. Men jodi an, mwen pare pou leve iminite m. E donk, ou pare pou yo leve iminite w? Fòk gen yon ankèt ki resi fini nan peyi a. Li klè, li twò fasil pou nèg ap detwi moun nan peyi a. Fòk gon nèg ki rive l pou peye. Mwen menm Garcia Delva, m pare pou m peye paske m abitye peye deja nan lavi m. Sa vle di ke m se yon nèg ki ap chante anndan peyi an. M vwayaje, m fè 2000, m fè 7 kontinan, m ap fè Alòs Forever. Peyi an te vle m vini. M pa t ka vini nan peyi an. M riske m, m vini, m vwayaje avèk plizyè paspò. Yo arete m, yo voye m tounen vin nan peyi m. M se yon depòte ki reyabilite. Jodi an, m retounen nan peyi an, m kenbe tèt mwen wo, m kenbe tèt mwen fèm, m kenbe m Garcia Delva, m ka vini. Ou gen merit sa, Garcia Delva, ou gen merit sa nan peyi an, ou gen merit sa. Se menm toujou sa, m se yon nèg ki gen kouraj, m pa janm lach, m pa yon lach. M ap toujou pare pou m toujou peye sa m fè. Jodi an, si on fwa Garcia Delva, on fwa Garcia Delva te konplote avèk Anèl pou, on fwa, pou te angaje Anèl Joseph, on fwa, pou te pale de menm on fistibal avèk Anèl Joseph, se pou m ale nan penitansye nasyonal. Li lè, li lè pou nèg sispann kache anba pou senatè, pou depite, epi pou pa dakò pou peye. Mwen pare pou m peye. E peyi Dayiti, tout Ayisyen k ap koute m la jodi a, tout moun ki konn Garcia Delva, m pa janm yon nèg ki vyolan nan lavi m. M poko janm kase tèt yon moun nan lavi m. M se yon nèg ki jovyal. E m pa gen misyon sa, m pa t gen misyon sa. Jodi a, si m vin ap sèvi peyi m, nèg vle detwi m, yo ka vle detwi m paske m ba yo randevou avan randevou a. Men avan randevou ke m bay la, ke yo pè a, mwen pare jodi. Donk se kandida la prezidans. Donk se kesyon de 2022 a k ap pale la. Senatè Garcia Delva, alo? Alo? Sa ale jwenn komisè gouvèneman an pou yo bay son pou peyi a tande. Alo, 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 fon ti tande, senatè, alo, senatè a toujou la, alo, se Digicel k ap bay pwoblèm, alo, kòman ye sa, tèt chaje? Si l ap kondwi, ke l kanpe. Alo, alo, non, rete. Alo. Wi, alo, ann ale, ann ale, senatè, wi. Wi, frè m. Wi. Si Boulos kanpe nan radyo, li di Anèl, li di Bougòy, li di Ti Mongan, li di tout lòt nèg yo, yo se lidè kominotè. Iska. Boulos di se lidè kominotè li yo ye. Enben, se yon gè ant nèg wouj ak nèg nwa k ap genyen. Se yon gè wouj nèg nwa, se yon gè milat kont nèg nwa. Sa di Boulos, paske li se doktè Boulos lan, li ka rekonèt Anèl kòm yon lidè kominotè. Li ka rekonèt Ti Mongan, li ka rekonèt tout nèg kòm yon lidè kominotè. Fon ti kanpe la, mwen rale zèl kat. Pa gen kenn ankèt ki mennen sou misye. Mwen rale zèl kat Boulos la. Selon ou menm, se ta Boulos ki ta fè Jean Renel Senatus fè deklarasyon sa kont ou? M pa di sa. Mwen di sa Boulos di. Non, paske non, tande, tande, tande. Ou pale de, mwen di sa tout moun di. Ou pale de 2022. Mwen di, pale de yon nèg ki avize de yon nèg jodi a k ap pale de yon twazyèm vwa. M ap pale de yon nèg jodi an, jodi an kòmsi Nado, yo pa sipoze konsidere misye kòm chèf gang ki gen nan peyi an. Oh! Misye rekonèt. Misye rekonèt. Senatè Garcia Delva, se yon senatè w ye. È di ke, selon ou menm, yo ta dwe konsidere Reginald Boulos kòm yon chèf gang. Se yon gwo deklarasyon w fè la maten an wi. Mwen eksplike w mon frè. Yon gwo dosye ki gen nan peyi a la. Avan yè la, yè la, ou konnen gen 100, ou konnen gen yon ekip nèg la ki sòti. Mwen m pral antre enstitisyonèl nan maten, m fin bay konferans de près lan. E lè m rele Kato, li sa l pa t la. Epi m di Don Kato, m ap desann Site Solèy, èske ou ka akonpanye m? Lè misye di m monte bis lan, misye te di yon bagay jiskaprezan m toujou respekte. M p ap monte bis lan, yo bay misye yon mayo pou l mete, misye di l p ap. Alo, alo, kominikasyon ankò, alo, byen antandi, minitaj la ap mache, l ap koupe de tanzantan. Donk, la, wè sa. Alò, èske ou konnen ke se siy de yon telefòn ki sou ekout, ou konn sa? E telefòn mwen rive souvan konsa. Ok, se siy de yon telefòn ki sou ekout, lè ke de tanzantan l ap koupe. De tanzantan l ap koupe. Wi, byen si. Men mwen menm, menm pa chanje nimewo. M pa kwè m ta pi enbesil pase tou. Ok, ban m fin bwè ti istwa sa a. E lè misye monte, misye di ke li pa vin la pou ede Ayiti, li vin akonpanye atis li pou l antre Site Solèy. Eben. Donk se te Don Kato. Ankò, kominikasyon an ap koupe. Alò, ou menm ki gen telefòn e k ap koupe de tanzantan, se siy ke telefòn ou, donk, sou ekout. Ann ale. Mwen Mexico. Wi, ann ale. Ann ale, se yon gwo pwoblèm pèsonèl avè m. Jodi a, pa gen pale anpil. Jodi a, y ap pale de Gracia Delva. Se pa yon nèg ki ka kache. Y ap pale de Gracia Delva, yon chantè, yon nèg k ap jwe nan tout peyi a. Yon nèg k ap mache nan tout kwen nan tout peyi a. Se pa yon nèg ki ka kouri. E ki ka kandida a la prezidans. Trè byen. Bon, m gon sèl bagay. M vle pèp ayisyen an, m vle tout Ayisyen konn sa. Mwen menm Gracia Delva, mwen dispoze, mwen disponib, mwen dakò pou m peye, paske m abitye peye deja. Trè byen. Ok, bon. Lè m fè fot. Sa vle di ke pri sa w ta renmen, le pri kesyon poze an, li gon sèl pri, Penitansye Nasyonal. Bon, sa se youn nan pri yo, sa se youn nan pri yo. Ok, mentnan. Non, sa pi gwo pri pou li ye. Wi, pi gwo pri. Se pa k ap ba moun, sa se mwen ki pran responsablite m. Mwen di, kesyon nèg ap pale de m zanmi prezidan Jovenel, se senatè, pa gen bagay konsa. Prezidan, m pa ka bay ni prezidan Jovenel pote chaj mwen, m pa ka bay pèsonn pote chaj mwen. Si se Gracia Delva ki pale avèk Anel Joseph, ki antre nan yon konplo, ki antre nan yon bagay, m panse ke yon fwa, pou m te nwi sosyete a, se pou m peye. Men konbyen fwa, konbyen nèg ki la ki senatè, k ap vann zam? Konbyen nèg, èske yo janm konn konbyen zam konpayi nèg yo achte? Èske yo janm konn ki mòd, ki modèl zam ke yo genyen lè yo kache kòm anba konpayi yo pou yo achte gwo zam pou bay nèg nan lari a? Èske Jean Renel Senatus gen konpayi sekirite? Monchè, m pa konnen. M pa konnen kiyès ki gen konpayi sekirite. E m ap di w tou sa. E yè, senatè Fithier, ki se kòlèg mwen, li nan komisyon an. Men misye al avèk senatè a nan dcpj la tout kote. Non m pa janm site. Se senatè a ki gon ti papye ke li te mande. Se sa senatè Fithier di m. Men si w rele dcpj, yo pa menm gen nimewo m. Sa vle di ke sa nèg ap fè a la, nèg ap fè yon bagay kòmsi m ta di w, m pa konn pou kisa y ap fè l. Donk se yon machinasyon politik selon ou menm? Mon frè, mon frè, mwen gen dwa pou m pale a pèsonn, pou m pale a tout moun. Mwen gen dwa pou m pale a tout moun, men m pa gen dwa pou m nwi sosyete a. Trè byen. Ok. Le jou ke m nwi sosyete a, le jou m antre nan yon konplo kont sosyete a, kont pèp ayisyen an, se pou m peye pou li. Trè byen. Ok, senatè Gracia Delva, e senatè Zokiki di ke li pral pote kesyon pa devan Lasanble. Y ap tann w jodi a la. Èske se. Sa pa fèt konsa, sa pa fèt, se pa konsa. Èske, alo, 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 senatè, Èske yo odisyone w deja? Èske, senatè Gracia Delva, alò kominikasyon koupe ankò, e alò byen antandi senatè sou liy nan, alo, wi, ann ale senatè, wi. Èske w ap kite li rive pa devan Lasanble oubyen kwa? Èske yo tande w deja? E kominikasyon an pratikman donk ap koupe. Donk le sénateur est toujours en ligne, madame, mesye, donk pou cette interview exclusive donk à l'émission Matin Débat donk pou ce mercredi. Wi, ann ale senatè. Alò, wi. Si se devan asanble a yo vote l, se pa anyen. Ok. Fòk komisè gouvènman sezi l. Fòk ou ta. Fòk gen yon egzanp ki trase nan peyi an. Trè byen. Oh, yeah. Klòch, klòch, klòch. Ah, sa enpòtan. Trè byen. Mwen menm, mwen pare pou m sèvi peyi an. Trè byen. Mwen pare pou m bay pèp ayisyen tèt mwen kòm yon nèg ki te patisipe, kòm yon nèg ki te antre nan konplo ki t ap bay nèg zam. Trè byen. Mwen pare pou m jije, mwen pare pou m arete. Trè byen. Ah, gwo bagay, wi. Èske komisyon tande l? Èske komisyon tande w deja? Èske komisyon tande w deja oubyen èske yo envite w? Kilè yo envite w? Kominikasyon ankò ap koupe de tanzantan. Gwo deklarasyon wi senatè a fè la. Alo wi senatè Gracia Delva. Fò komisyon an sòti nan balon pou l al lajistis avè l. Ok. Fò komisyon jistis a sekirite a, donk ale lajistis a dosye a, selon ou menm. Avè l a dosye a, se la pou l ale. Men sof ke gon pwosedi, senatè. Men gon Se dabò, se dabò, vwala, se komisyon an ap pwodui rapò l bay asanble an, asanble an ap statye sou rapò la. Fòk mande senatè a si yo tande l deja. Si yo tande l deja. Eben, ann ale, ann ale, wi. Pa pale de pwosedi, pa pale de pwosedi. M fè pa, m se manm biwo, m se vis kestè. Sa vle di ke lè gon dosye konsa, mwen menm kòm manm biwo, gon gwo dosye konsa, avan menm komisyon ta sezi de li pou l. Kominikasyon koupe. Donk, de tanzantan, madanm, mesye. Donk, l ap met tèt li prè. Ah wi, ok, l ap mete, li mete li prè. Menm jan Joseph Lambert, yon lè yo te, li te met tèt li prè, pare pou. Alo, alo, wi, senatè, wi, senatè. Alo? Mèsi, papa. Nou mèt kite, nou mèt kite sou ekout la nèt, mwen menm m pa ba nou manti. Lè nou gen telefòn mwen sou ekout, se yon bagay m renmen anpil. Paske lè m deside jwe, m jwe lè m vle. Wi, m la, ann ale. Èske w la? Mwen se manm biwo. On dosye konsa, avan menm ke pou komisyon ta sezi l, fò biwo a ta gentan gen l. M se vis kestè, m pa t okouran de li. Se nan radyo m tande sa. Kominikasyon koupe. Sa se, mwen di n sa se, non, se sin ke telefòn nan sou ekout. Wi, wi. E ke n konnen depi lontan. Ok? Biwo a pa okouran de dosye a. Donk, ann ale, alò, le sénateur est toujours en ligne. Le sénateur, wè, ann ale, wi, senatè. Se nan radyo m tande sa. An nan radyo w tande sa? Mwen, m se manm biwo. M se manm biwo. Sa vle di m pa menm okouran. M pa menm okouran si gon ankèt k ap mennen sou mwen kòm senatè. Trè byen. Bon. Sa vle di ke sa se yon kou li ye. Men poukisa nèg yo ap fè kou politik sa yo tout tan? Men lontan jan m te di w lan, kounye a kòm kout poud pa alamòd ankò. E senatè a ki alamòd ankò, kounye a se kout radyo ki gen, nèg ap pran kout radyo. Epi senatè a k ap pale. An liy la. Trè byen. Trè byen, trè byen. E alò, kominikasyon an difisil. Senatè Delva, il a toujours. Louko Désir, telefòn tout senatè, tout depite sou ekout. Ameriken yo mete telefòn senatè ak depite yo. Vyolasyon, wi. Mwen renmen l, mwen, paske gen de lè, yo sou ekout. Gen de lè chimè monte, m di. E se sa k fè tou, Louko Désir, n ap di w jodi a la, aprè tout dosye sa w k ap pale la, enfòmasyon. Talè. Gen de nèg la. Senatè la toujou. Wi. Senatè Delva, ou la, ann ale, ann ale. Senatè ap pale klè la. Sa vle di ke ou pa okouran, se tande w tande nan radyo tankou tout moun ke y ap mennen ankèt sou ou e ke non telefòn ou ta. Pa y ap. Komisyon. Komisyon ap mennen ankèt sou ou. Eben, mentnan yo poko envite w, yo poko ekri biwo a, anyen poko fèt. Fò m di w sa pa t, se pa t. Bondye papa m, bon. Non men bay chans pou l pale. Bon, mwen chans pou entèvyou, mezanmi. Mezanmi. Bay chans pou entèvyou an fini. Telefòn senatè. Ah, mezanmi. Ni telefòn pa l, ni pa m sou ekout. Wi. Pou tou? Ah. Se sa m di w la, wi. Ou di m la? Se yon mizè m ap pase chak jou pou m pale nan telefòn, wi. Doktè, un homme important, Louko. Ann ale, wi, senatè. Enpòtan, pa t vote mwen. Ann ale. Wi, senatè. Non, ou senatè la? Ou pa enpòtan, se pa nan sans pozitif, non. Ok. Pou pale nan radyo. Ou enpòtan tou, wi. Pou pale nan radyo, ou bezwen mwen. Non, negativman. Alò, Ezayi. Senatè toujou la, malerezman, telefòn nan pa ka pase. Alò, gon kòmandan ki di m, 5.56 milimèt lan, epi 7.62 a, se kalib zam yo, se pa distans lan. Senatè, mezanmi, senatè. Senatè a fin klè deja, Louko. Non, men gon dènye kesyon m panse ki trè enpòtan. Bon, bon, alò, senatè, senatè la? Wi, m la. Ok, donk, sa vle di ke w ap tann komisyon jiskaprezan. Donk. Voye emisyon an banm tande pito man, voye emisyon an banm tande pito.